Bondye beni w, Bondye beni w. Jodi a, nan yon ti moman de konsekrasyon, devosyon, epi mwen reyalize, konprann yon bagay yon sèvitè di. E m trape sa l di an fè anpil sans. Men gen anpil de fwa nou menm kretyen, nou menm e ki al legliz, ki gen yon kwayans, nou konn dèfwa mal konprann kèlke choz, mal konprann yon sitiyasyon oswa nenpòt sa l te ka ye an, e m ap pale espirityèlman palan. M vin reyalize vrèman vre fòk nou konnen e konprann klas imilyasyon nou. Paske Bondye fè nou konprann atravè revelasyon l e pawòl li ke gen, depi nou fè chwa pou nou aksepte l, depi lè nou fè chwa avè l, gen yon epòk, genyen yon moman, yon lè nan lavi nou, n ap pase yon epòk imilyasyon. Men gen de fwa nou pa gade nou nan je Bondye, nou gade nou nan je lèzòm. Nou toujou pretann kòman nou wè nou, kòman moun santi nou nan zye yo, nan zòrèy yo, kòman moun gade nou, kòman moun konprann nou. Men nou pa janm fè chwa sa oubyen nou toujou minimize chwa sa, Kòman Bondye wè nou nan zye l? Kòman li gade nou? Kòman li konprann nou nan je l? Dayè menm depi anvan nou ouvri bouch nou, nou pale, e li te gentan konnen kisa k pral sot nan bouch nou, paske se li menm ki sonde lè kè e lè ren. Men anpil de fwa nou minimize sa anpil, anpil, sitou nou menm kretyen anndan legliz. Nou toujou prèt pou nou aksepte sa nou ye nan je lèzòm, men nou pa aksepte sa nou ye nan je Bondye. Oubyen nou toujou ap chache pou nou parèt byen nan je lèzòm, men nou toujou pran tan pou nou kapab vin reyalize kòman Bondye wè nou nan je l. Se sa k fè nou vin sibi de mank de konpreyansyon de klas imilyasyon nou. Paske lè nou pa konprann oubyen nou pa konnen oubyen nou minimize oubyen nou pran sa a la lejè, nou vin pa konprann klas imilyasyon nou. Lè nou ap pase yon epòk de imilyasyon, nou vin pa konnen èske klas imilyasyon sa li sot de Dye oubyen èske n ap viv ak yon moun ki egoyis oubyen èske n ap viv avèk yon moun ki mank de karaktè, mank de pèsonalite, mank de klas, de respè, mank de fòmalite. E sa k fè nou toujou sibi nan sans sa. Men, lè nou konnen klas imilyasyon nou, so sa vle di otomatikman m aksepte Bondye, otomatikman mwen mete l kòm premye priyorite nan lavi m, mwen gentan konnen ke gon epòk k ap vini kote m pral pase anba eprèv. Eprèv la kapab imilyasyon, desepsyon, li kapab atake nan nenpòt kategori nan lavi m, li ka manifeste nan nenpòt fòm de kateristik nan lavi m. So m poko, m pa konnen èske se nan fwaye a, èske se nan pitit la, èske se nan travay la, men m gentan konnen ke gen yon epòk k ap vini paske lapawòl Bondye fè m konprann sa. Men nou menm nou toujou minimize sa. E m ap koute devosyon an, lè m di w sa rantre anndan m e l fè m fè refleksyon sa, e se pa manti. Gen anpil de fwa sitou nou menm k anndan legliz, nou toujou aksepte imilyasyon, desepsyon nan men moun, e anpil de fwa yo fè nou konprann ke Sa sot de Dye, se Bondye k ap chache ranje w, k ap chache fòme w, k ap chache kòmsi rantre anndan w paske w twò alèz, ou twò konfòtab. E gen de fwa li pa gen anyen pou wè ak Bondye, se yon vye espri ki anndan moun nan ki wè gon twou a vid, gon aksè, epi l rantre, epi l ap manipile w, l ap abize w. Se tankou m te ka di w nan yon relasyon, mari an oubyen patenè an, li wè yon feblès nan ou, li menm ki deja gon konpòtman nan li ke li itilize, l aprann pou l abize moun epi l ap abize w. Se konsa tou nan sans espirityèl la li ye. M te trape sa fè yon gwo efè. Men lè ou ret nan lapriyè, ou manje lapawòl Bondye, gen de bagay lè w wè yo, Lè w ap viv yo, ou gentan konnen ke l pa nan nòmal, li pa nan dwati, ou pa ka aksepte l. Se sa k fè ou oblije, ou dwe konnen klas imilyasyon w. Paske pawòl Bondye a di nan Sòm 119, 60, vèsè 71, li di pinisyon an te bon nèt pou mwen, li fè m fèm ankò. Sa vle di, si lè w pase yon moman imilyasyon nan lavi w, lè w pase yon moman desepsyon nan lavi w, ou wè apre moman desepsyon, ou wè w pa vin anfòm ankò, sa vle di l pa t sot de Dye. Paske tout sa ki soti anba la prisans de Letènèl, Ou gen yon aprann ladan l. Ou gen yon soti de aprann ladan l. Paske depi l pa sot de Dye, tout sa k pa sot de Dye, menm si li afekte w, paske li gen dwa jwenn twou nan ou menm, men ou toujou confuse ladan l. Ou toujou pa wè anwo anba ladan l. Men, bagay Bondye an, pandan w ap pase ladan l, pandan w ap viv li, pandan w anndan sikonstans lan, sitiyasyon an, w ap viv li, Ou gen dwa pa konprann li, men lè w sot ladan l, w ap konprann li. W ap konprann li, menm jan otè a di nan chante a, pi devan n a konprann pouki. Pi devan n a konprann pouki, nan mitan sitiyasyon, nan mitan pwoblèm nan, nan mitan tèt chaje, tèt fè mal la, pa ka dòmi an, pa ka priye a, pa ka loure a, pa ka bagay la, ou anba imilyasyon an, men ou rete la, ou ret fidèl, menm lè w nan feblès, ou ret fidèl, ou la, ou la, ou la. Men lè w soti ladan, lè Bondye retire w ladan, w ap konprann ni paske gon aprann ladan, paske Bondye nan travay li, nan konpasyon l nan nou menm, li fè nou, li fè nou aprann pou nou kapab ede lòt. Se sa k fè ou dwe konnen e konprann klas imilyasyon. Pa kite moun ap imilye w, epi fè w konprann ou anba eprèv Letènèl oubyen se ou k lakoz w ap pran imilyasyon an. Gen de fwa ou pa gen anyen pou w ak imilyasyon an, men se moun nan ou pa bay pòt pou imilyasyon an rantre, ou pa ouvri fenèt pou imilyasyon an rantre, ou pa kite jou pou imilyasyon an rantre, men moun nan nenpòt fason l ye a, advèsè a, li toujou ap manifeste, ke w ba l aksè, ke w pa ba l aksè, l ap manifeste imilyasyon an kanmenm, paske se anndan l li ye, fò l manifeste. Fò l manifeste l kanmenm. So sa pa sot de Dieu, pa kite moun fè nou konprann ke gen de fwa y ap aji kontre ou menm, sitou anndan legliz, sitou anndan mezon, sitou nan travay. 3 kote sa yo, mezon, travay, legliz. Mezon, travay, legliz. M ap pale w anndan tanp lan. Kòm legliz la se nou menm endividyèl, imen, se nou menm ki legliz la, men m ap pale w tanp lan, m ap pale w travay la, m ap pale w mezon an. Fò w konnen e konprann klas imilyasyon lè w anndan kay la, pou mari oubyen madanm nan pa imilye w, pou fè w konprann ke li kretyen, li se yon bon sèvant, yon bon sèvitè, ou menm ou pa sa. Menm lè w ta nan moman feblès ou, pa kite moun imilye w pou fè w konprann se Letènèl. Sa fè w dwe konnen e konprann imilyasyon w. Ke Bondye fè w konnen e konprann imilyasyon atravè pwisans li e espri de sentete e disèneman. Ke Bondye beni w. Se sa m te pote pou ou jodi an. Ke nanm ou beni ladan l. Pataje avèk tout lòt moun. fè yo kapab like page Facebook lan oubyen paj YouTube lan ki se Evolution Variété Show. Nou toujou dan lè chak dimanch apremidi de 7 è PM pou 8 è 30, 9 è di swa. Chak dimanch apremidi de 7 è PM nou branche sou YouTube oubyen Facebook Evolution Variété Show. Pa bliye abòne, subscribe. Bondye beni w, pase trè trè bòn joune.